sa ke Ameriken ap fè nou la. Mentnan moun nan pran, fè tout kalite vye tranzaksyon pou l ka jwenn 160 dola ke yo mande l lan. Mentnan li rive devan anbasadè a, li pa kalifye. Yo kenbe 160 dola la. Epi yo di w konsa ke ou ka retounen nenpòt lè ankò avèk yon lòt 160 dola ke y ap kenbe toujou. Mentnan, moun sa yo, yo wè omwen 130 a 150 moun pa jou. Se apèn si yo ba ou 5 oubyen 10 viza. Sa vle di ke ou gen 90 moun ke yo wè chak jou a 160 dola. Mentnan, lè w pran 160 dola sa ou miltipliye pa 90, li ba w 14 400 dola pa jou. Ou miltipliye l pa 5, li ba w 72 000 dola pa semèn. Ou miltipliye l pa 4, li ba w 288 000 dola le mwa. Ou miltipliye l pa 12, li ba ou 3 456 000 dola pa an. Donk sa montre ke se yon sous de revni entarisab. Entarisab. Mentnan, lè ou chita w ap gade anbasad sa ke yo bati la, ki koute dè milyon, lè y ap fè festen pou blan parèy yo, ap woule nan gwo oto, lajan sa se pa Washington li soti. Se ti pèp isit lan la ki pa ka manje, ki pa ka met soulye nan pye l lan, se li menm k ap peye tout lajan sa. E kesyon ke nou dwe mande nou, politisyen ki isi yo, alò swadizan politisyen yo, poukisa daprè ou yo pa janm di anyen sou sa? Se paske jisteman, fèy de wout ki nan men yo an, se pa nou k ba yo l. Yo p ap travay pou Ayiti, yo p ap travay pou pèp ayisyen an. Paske sa an li menm, se yon krim li ye. E nou di se pa sèlman Etazini k ap fè l, se tou lè peyi ami k ap fè kòb sa sou ti pèp sa ki pa ka manje a.